la tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. M pote yon bèl videyo pou nou jodi a. Kòman ou ka konnen lè yon nèg pa bezwen w, but li senpman bezwen w pou l koupe w. Nou konnen gen plizyè stil de gason, menm jan tou gen plizyè stil de fi. Videyo sa pou jodi a, k ap fè w konnen kèlke sin ou jwenn lakay yon nèg ki pa bezwen w pou fi, but li senpman ap koupe w sèlman. Gason ki vin nan lavi w, yo vin fè w gaspiye tan. So, gen gason ki vini nan lavi w tou, yo konn vini pou on plimen epi yo tou rete. So, gen gason ki vini nan lavi w, yo vini pou on nwit. Gen gason ki vini nan lavi w, yo vini pou fanm yo. Gen gason ki vini nan lavi w, se paske yo renmen w. So, jodi a m ap ba w tip de gason ki vini nan lavi w pou yo koupe w. Lè yo gen on bwa rèd nan dèyè yo, yo pa gen on chwa, epi yo toujou itilize w pou yo koupe w. Gason sa yo, yo pa renmen w pou on dezyèm chwa. Lè yo pa jwenn fanm pa yo pou yo fè bagay, epi yo rele w pou yo koupe w. W ap wè gason sa yo lè yo vini nan lavi w, premye bagay, li pa poze w kesyon pou l konnen anyen de ou. Paske li pa bezwen konnen anyen de ou. Ou konprann? So, li pa bezwen konnen anyen de ou. Li pa fè konvèzasyon kòmsi long. Ou konn wè gason ki renmen w nan, gason bezwen konn tout ti aktivite. Kisa w te regle pandan jounen an? Kisa w renmen? Kisa w pa renmen? W ap wè se konsa tèks yo toujou ye. But, gason ki just bezwen pou koupe sèlman, li pa bezwen konn anyen de ou. Li pa bezwen pou l pale ansanm avè w, pou l konnen w plis or pou konnen l plis. Dezyèm bagay, li plis pale de bagay sèks ansanm avè w prèske. W ap wè lè w ap tèks ansanm avèk moun sa, tèks yo vrèman baze sou koupe. So, menm si w ap pale yon bagay serye ansanm avè l, w ap wè l vire konvèzasyon an sòt de langaj sèks. Gason sa, tout sa l ap pale, se ki pozisyon w renmen? Ki sesi, ki sela, kilòt ou, sesi. W ap wè gason ki just bezwen pou kouche an, so li pa chache konnen w, lè l ap pale ansanm avè w, li just antre sou konvèzasyon prèske dwat. Gentan pale de bagay sèks. Yes, paske se sa l bezwen. Li pa bezwen konn tout ti detay. Li plis rele w o tèks ou aswè. Yes. So w ap wè nan lè l rele w aswè oubyen tèks aswè, paske l konnen nan lè sa yo anpil fwa gen medam yo ki anvi fè bagay, e nan lè aswè, so w ap wè l rele w oubyen tèks ou pou l pale de fè bagay. Paske lè l aswè anpil fwa lè yon nèg rele w, ou just like anvi pale de bagay sa yo plis. Paske lajounen, ou andwa okipe, ou andwa nan kwizin nan w ap fè manje, but w ap wè lè nèg sa ap rele w, li plis rele w aswè. Katriyèm bagay, li pa depanse anpil kòb nan ou. W ap wè lè l ap achte yon bagay pou ou, li toujou achte sa ki pi ba pri an. W ap wè nèg sa pè depanse pou ou. Si w di nèg sa ou grangou, w ap wè nèg sa pa menm, li di e vre ou grangou, and then li pa menm mande w sa w vle. Yes! So, gason ki just bezwen pou koupe w lan, li pa renmen depanse kòb nan ou, paske ki enterè? Li just bezwen pou koupe, li pa bezwen pou l ap depanse. Senkyèm bagay, li pa vrèman mande w sòti, li pa vrèman mennen w sòti, se toujou twa kote l vle ale ansanm avè w. Lakay ou, oubyen lakay li, oubyen nan otèl. No, depi w wè se yon gason premye sòti l, se lakay ou, se lakay li li bezwen pou l mennen w, gason sa plis sou koupe w. Depi w tande pa gen moun lakay ou, ou mèt gentan konnen medam bagay la chanje nan men w. Depi w tande ou pa gen moun lakay ou pou kont ou lakay ou, ou vle m vin lakay ou, yes! Gason ki pa renmen w nan, premye sòti l, premye rankont li, se toujou vin lakay ou, al lakay li, oubyen mennen w nan otèl. Koz li pa bezwen konn anyen de ou. Paske lè se lakay li, li plis jwenn avantaj pou l ta koupe w. Paske nou nan kay lan, and then apre w vin ou di si moun nan ap ba w ti manje, and then apre yon ti manje, kisa k pase? Apre yon ti manje, kisa k pase? Ou pral kòmanse di ok, so bon, an nou gade fim sa. Lè nou gade fim sa, moun nan pral mete yon fim ki vrèman baze de fè bagay, and then, you know, like, pran anpil prekosyon deyò, medam. Depi w wè nèg lan, premye sòti nou, l ap di w, ann al nan otèl, oubyen l di w konsa, vin n al lakay mwen. Depi w wè nèg lan, premye sòti, se sa l di w, di poukisa se la w bezwen mennen m ale? Ou pa ta bezwen konnen m plis? Paske si m al lakay ou, ou vin lakay mwen. So, kisa ki ap next? Sizyèm bagay, li toujou ap fòse w pou fè bagay. Yes! Gason ki sou koupe w sèlman toujou ap fòse w fè bagay. Li toujou ap fòse w fè sa w pa vle fè. Swa ke l di w, cheri, sa w panse? W ap ban m yon zonyon? Yes! Gason ki pa renmen w nan li fòse w fè bagay. Gason sa toujou, se sèl sa k nan tèt li, fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay. No! Ann pale de yon lòt bagay. Ann pale de fiti. Ann pale kisa ou ta vle nan relasyon. Se pa tout lasent jounen se fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay. Ok, yes. M konnen m renmen fè bagay vre, but fò nou pale de yon lòt bagay tou. Si l mande w fè bagay, ou di l non, w ap wè nèg sa li chanje. Gason ki pa renmen w nan, gason se dekoupe li ye an, depi l di w ann fè bagay, ou di l non, w ap wè l chanje. Swa ke l ap ba w eskiz pou l al fè wout li, l ap di, oh, depi si yè m gen pou m al travay bonè, oh, m te gen yon bagay pou m t al fè pou m al regle l. Menm si nou te nan yon ti moman ki te vrèman kòmsi ou ta vle pou moun nan rete plis, dè ke w di moun nan non ou pap fè bagay, si l te gentan retire rad sou li, w ap wè l mete rad sou li, li pap bezwen ret bò kote w lan ankò, paske sa li te enterese an ou di l non ou pap ba li l. So fè anpil atansyon deyò medam si tout fwa w pap chèche yon nèg pou fè bagay. Paske gen nan medam yo tou ki pa kyè yo just bezwen yon nèg pou fè bagay. But si ou menm wap chèche yon relasyon serye, depi w wè se konsa moun nan ye, kouri! Uityèm bagay, apre li fin fè bagay ansanm avè w, li pap menm pase tan ansanm avè w menm. Wap wè l mete rad sou li, l al fè wout li, paske l pa ka pran sant ou ankò, e koupe l te bezwen koupe w, li fin koupe w, li ale! E koupe w t anvi koupe m, gaspiye w t ap gaspiye m, ou sou may, oh oh oh. M pa konn chante timoun ok. Depi w pa vle yon gason se sèl koupe pou l koupe w, depi w wè stil de gason sa yo, kouri. Nevyèm bagay, lè l ap fè bagay ansanm avè w li wè tèt li sèlman. Gason sa se yon gason selfish. So gason sa pa kyè si pou l fè w vini, gason sa pa bezwen fè ti bèf pou ou, gason sa pa bezwen souse tete w, gason sa pa bezwen fè anyen pou ou, li just wè tèt li sèlman, so se sèl ou menm ki ka ba l plezi. No! Ou merite! Ou merite baton! Ou pa ka gon bèl fanm nan men w pa fè l voye! No! On gason ki pa fè fanm voye merite baton! Paske si w voye fò m voye tou! Fè m voye avan, apre sa ou menm wa voye! No ti cheri li pa ka konsa! No! An an, fò w fè m vini! No! Menm si w fè ti bèf pou li, w ap wè l pa bezwen fè ti bèf pou ou. W ap wè gen de lè l di w, oh mwen m pa fè bagay sa yo pou fanm. Li pa kyè pou l souse tete w, li pa ba w plezi. No! Si w pa ban m plezi, mwen m pa ka chita la m ap ba w plezi tout lasent jounen. Ti bout kò m bezwen l tou, ou konprann? M bezwen pou ta souse ti tete m pou fè l wouj tankou yon tomat. No! Medam, depi n pa bezwen yon nèg pou koupe sèlman, rete lwen gason sa. Dezyèm bagay, li chache wè avè w nan lè k ap bon pou li an. Gason sa li pa kyè si lè an pa bon pou ou, li di w, oh cheri, se lè sa k ap bon pou mwen wi. So li pa kyè si ou menm ou te gen yon aktivite pou fè, so nan lè k ap bon pou li an, se nan lè sa l chèche wè w. No! Si mwen menm k ap fè sakrifis lan, ou dwe fè sakrifis tou. Cheri, lè sa p ap ka bon pou mwen non, men ki lè k ap bon pou mwen? So, gason ki sou koupe w sèlman an, li chache wè w nan lè k ap bon pou li a, nan lè l gon bwa cho nan dèyè l. M ap ba nou kèk ladan yo, m pa fin ba nou tout. Onzyèm bagay, l ap di w li p ap chèche on relasyon serye. L ap di w, ah, m te pase nan on relasyon ki pa t bon pou mwen, but kounye a la m jis ap pran bagay yo vrèman dousman. M poko ap chèche yon relasyon serye, but selon fi an, si m ap fè bagay ansanm avèk fi an, and then m wè fi an vin chanje, so petèt. Depi w tande bagay sa yo, koze sa yo, rete lwen. Rete lwen. Depi w tande moun nan di w li p ap chèche yon relasyon serye kounya, e plezi l bezwen vin pran, non cheri, m pa yon poupe, ou konprann? M pa yon poupe mwen, m pa bezwen vin pran plezi mwen menm. So e pa yon poupe m ye. Plezi sa a, ou mèt bay yon lòt moun li. M pa yon poupe w ap vin itilize m pou vin fè bagay, and then apre sa lè w fin bouke fè bagay, ou ale. Non cheri, li pa konsa. Bagay, li p ap janm vle pase anpil tan ansanm avè w. No! Li pa bezwen kreye tan pou ou. Li pa renmen w ti cheri. Fò w konprann sa. Gen renmen, gen bezwen koupe w. So, sa m sot ba ou yo, gason sa pa renmen w, gason sa just bezwen koupe w. That's it, lè l fin koupe w, li vire do l ale. Epi ou menm, ou pral tonbe kriye, m pa gen chans nan lanmou. No, depi w wè ou jwenn nan 11 bagay sa yo, depi se yon relasyon serye w ap chèche ti cheri, kouri lwen nèg lan. Oubyen pale ansanm avè nèg lan. Di l non cheri, m pa yon poupe. Ou pa ka just panse ou ka vin la, vin koupe m, apre sa vire bouda w ale. No cheri, li pa fèt konsa boubou, no. Li pa fèt konsa cheri. Ou pa ka just koupe m e ou pa fè m voye. Non cheri, fò w fè m voye. Fout bese tèt ou fè ti bèf pou mwen tou. Ou konprann? Ok, videyo fini, m espere w te enjoy ti videyo sa. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w. De jou an jou m ka travay pi byen pou nou. Se Yvon Okati! Na! N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mwah! Timoun yo di vwa m pike. Èske se vre? Se koupe w anvi koupe m, gaspiye w anvi gaspiye m, vagabon ou sou may. Avèk Tiana, cheri w pap koupe m konsa.